Ou konnen 2023, fò nou chache rezoud yon pakèt pwoblèm. E se sa k fè staff la motive pou yo rezoud sa. Men la, lè w fin order yon gift card, lè w fin order yon gift card sou yon kat Visa oubyen yon Mastercard, kounye a nou gen Mastercard tou, sou sistèm kat pòch la, w ap jwenn yon email, w ap pran yon ti tan, nan ant 15 minit jiska yon inèdtan maksimòm, pou ke gift card la vin jwenn ou. Lè gift card la vin jwenn ou, se sou email ou te bay la ke gift card la prale. Epi, lè yo voye gift card la ba ou, la n ap wè yon egzanp la, la yo voye l, nou wè Visa prepaid card, nou wè kat pòch kat, la yo ba nou yon lyen. Lyen sa se lyen pou n al redeem gift card la. Sa se yon gift card nou pral redeem la pou yon kliyan. Se konsa w ap redeem li ou menm. E la nou pral mete, nou pral redeem gift card la. N ap klike sou lyen sa nou wè anba, nou wè lyen an. Nou wè redeem code, nou wè yon pakèt bagay. La nou wè USD, currency, nou wè 11 dola. La n ap klike sou lyen an. La nou klike sou lyen kad la. Lè nou rive la, li di nou seleksyone youn nan opsyon sa yo. Si nou bezwen yon virtual card, se virtual li ye paske se virtual n ap ka use li, n ap jwenn 11 dola. Men si nou bezwen yon kad fizik, egzanp, ou ta Etazini, swa w ta bezwen kad la vin jwenn ou nòmalman, vin jwenn ou nan men w, w ap peye 3 dola anplis, men opsyon physical card la pa enterese nou paske moun ou menm k ap achte kat la, se pou w ka itilize sou entènèt imedya ke w bezwen. La, n ap seleksyone Visa card, virtual card, virtual Visa card la, n ap klike sou seleksyone. La, lè n fin seleksyone, li mande nou pou nou antre enfòmasyon. Enfòmasyon nou pral antre la a, se konsa pou antre yo, sa vle di pou antre enfòmasyon. Premyèman, se non. Sa ki pi enpòtan an la, premyèman, se non. Ann ale, non kliyan an, non, lè m di w non kliyan se non pa w, w ap mete Lele, pre. Ok. Non an se Lele Sanon. Ann di Lele Sanon. Sa e non w ap mete menm jan w te rele Frantzy Hyppolite, w ap mete Frantzy Hyppolite. La, pa mete Ayiti, paske gift card la pa ka sèvi pou Ayiti. W ap kite l sou Etazini, USA, ki se Etazini. Se la w ap kite l. Now, w ap mete adrès. Si w pa gen adrès ou menm, yon adrès pèsonalize Etazini, ou kapab itilize adrès pa nou. Pa nou ki ke n ap ba ou. N ap ba w yon adrès. Ann ale la. N ap ba w yon adrès. La, nou prale, sa se pou itilizatè a. N ap redeem li, men n ap fè videyo sa pou nou kapab redeem. La, nan adrès la. Nan adrès la, ok, nan adrès la n ap kopye pati sa la. N ap kopye pati sa nan adrès la. N ap kopye. Ok, nou pral mete adrès 1. N ap mete, n ap kopye sa la mete. Nou wè 30 N cool. Paske n ap tou voye adrès sa ba ou nan email la pou ka mete vil. Vil la se Sheridan. W ap seleksyone pwovens lan, pwovens lan se Wyoming, Wyoming, ok. Kòd postal la, men kòd postal la. Ok. Kòd postal la, men kòd postal la, se 82 801. N ap mete kòd postal. 82 801. Kourye. Kourye a. Kourye a, se email ou. Sa e pou redeem kat la, email ou, paske si egzanp ou gen 100 dola sou kat la, ou depanse 50 dola, si w bezwen redepanse lòt 50 dola, se email ou pou mete pou kapab toujou gen aksè ansanm a kat la. Pa mete lòt email, pa mete email ki pa bon, se bon email ou pou mete la, m kopye email kliyan, se email pou w ap met la. La, n ap mete l. Ann ale la, la nou wè nou mete adrès 1, nou mete non, nou mete tout bagay, nou sanse fini la sèlman, nou pral mete on nimewo telefòn Etazini. Si w gen on nimewo telefòn Etazini, pa gen pwoblèm, men nou menm n ap ba ou, ou kapab itilize nimewo telefòn nou Etazini. Ann mete. N ap pran ti pasyans. N ap pran ti pasyans, tou piti, pou mwen mete nimewo telefòn nan, fon ti tann. Ok, la nou pral mete nimewo telefòn nan. On nimewo telefòn Etazini, 254. Si w gen nenpòt nimewo telefòn Etazini, pa gen pwoblèm. Depi se yon nimewo Etazini ke w konnen, 254 323 07 85. Now, n ap konfime. Otomatikman, nou konfime. La, l ap mande nou card holder agreement, n ap scroll bouton an. N ap scroll jiskaske nou desann anba nèt. Lè nou desann anba, nou wè bouton an vin ble, n ap klike sou dakò. Sa vle di nou dakò ansanm avèk tout politik sistèm nan. Now, men enfòmasyon kat la, yo ba ou enfòmasyon. Sa e nimewo kat la, sa se ane kat la ap ekspire, sa e mwa kat la. W ap pran mwa a, mwa l ap ekspire a se uityèm mwa 2023. Enben, men CVV a. Now, lè w ap achte, w ap annik antre enfòmasyon sa yo. W ap antre enfòmasyon sa yo, epi ou achte sa w bezwen an, ou p ap gen pwoblèm tranzaksyon paske kòb sa a gentan sou kat sa a deja, se pou w itilize. Sa vle di tranzaksyon an dwe pase. Konprann? Trè enpòtan, si w pèdi enfòmasyon sa yo, depi se ou k redeem li, nou pa ka ba ou yo ankò, nou p ap ka jwenn yo, se pèdi nèt, kòb ou gen sou kat la pèdi nèt, nou pa kapab refè w jwenn kòb sa ankò. Sa m di w, amwens ke se ta tranzaksyon ki pa ka pase, kòb la toujou disponib sou kat la, yon ajan nan sistèm nan kapab fè swivi pou ou, pou n rekipere kòb sa. Men, mete nan tèt ou, depi w pèdi enfòmasyon yo, ou p ap ka jwenn kòb ki sou kat la ankò. Konprann paske kòb sa w ap fin use li. Depi w fin use kòb sa, kat sa li tou pa egziste ankò. Lè ou bezwen yon lòt kat, w ap sèlman telechaje yon kat epi n ap voye email la ba ou a tout yon nimewo kat pèsonalize pou moman w bezwen l lan. Dakò, mèsi, m panse sa pi fasil. Pi fasil se nan sousi sa nou te fè videyo sa k ap pèmèt tranzaksyon w pase alèz. Depi w jwenn gift card la, tranzaksyon an dwe pase, ou p ap gen pwoblèm tranzaksyon. Mèsi, babay, se te 4 pòch. Kontinye envite moun vin sou platfòm nan pou nou kapab rive pi lwen.